Pa mande m nan ki peyi n ap viv, men mande m pito, kisa baz 400 Mawozo deside fè avèk senatè Zokiki? Mande m pou m esplike w Lanmò 100 jou an pèsòn k ap esplike kòman l pral rive sou senatè a. Hey hey! Bagay yo pa fasil non. Bagay yo pa fasil ditou nan peyi a. Bagay yo pa fasil paske nan moman menm n ap esplike w la, anplwaye DH yo de bwa balanse. Yo de bwa balanse paske yo pa ka touche. Ou pral tande sa k fè yo pa ka touche wi. Se paske yon kont EDH te gen nan Unibank, DGI deside bloke l. Humm! Ayiti pa dou non. Bagay yo tèlman difisil, sou wout ayewopò a, sa pa t bon ditou. Nou pral evite w viv kòman sa te ye sou wout ayewopò a. Bonjou, bonswa entènèt. Nou envite w kapab abòne, pataje e jèm emisyon sa e konsa nou va konnen plis toujou. Humm! Des otorite nou gen ki pa pran responsablite yo, lage anplwaye DH yo de bwa balanse. Yo de bwa balanse paske yo pa konn kiyès pou yo rele. Nou envite w swiv pou w wè kòman sa pral pase. E talè a ou sot pale de Zokiki ki ta libere depòte Kalanri. Ansanm a Jerry Moa. Men de ki Zokiki w ap pale menm? Èske se senatè a? Senatè Zokiki. Li gon jwèt non rele Senatis. Men èske se pa yon akizasyon ou di mwen se yon bagay ou konfime e Jean Renel Senatus se li menm ki ta founi depòte a avèk minisyon? Se yon bagay ke m konfime. Se yon bagay m konnen menm. Ou gon mesaj w ap voye pou senatè a? Mesaj m te ka voye pou senatè a, senatè a konnen ameriken nou ye, nou pa gen sòl nou pa pile. Ou konprann? Li konnen e ameriken nou ye nou pa gen sòl nou pa pile. Depi l konplis n ap pran l kanmenm. Èske se yon menas ke n fè l? Nou pa konn fè moun menas. Moun ki fè moun menas se yon bagay ke l pa ka fè. Depi yon bagay ke w konnen w di l ou ka fè l, li pa menas. Men enfòmasyon tou ta fè kwè ke baz 400 Mawozo ap travay de konsè avèk yon moun tankou Vitelòm. E se sa k fè 400 Mawozo jodi a la chwazi kanpe jan l kanpe a nan Kwadèboukè. Alò e kisa nou ka di moun sa yo de zanmitay ki egziste ant Lanmò 100 jou avèk Vitelòm? Non, nou menm, nou ka chwazi zanmi a yon moun, nou gen alo. Nou menm nou tèlman fè nou tèlman ka fè tout sa nou vle fè lakay nou, pou nou ta mande on moun ranfò, fò e lè nou pral neye, se pa on bagay ki fasil. E pa on bagay ki fasil. Pandan moman sa yo nou. E sa y ap di sou tout radyo nèt, sou tout rezo sosyo, e sa ke m tande y ap di. Pandan moman sa yo non 400 Mawozo site anpil nan dosye kidnaping. E kisa w ka di de sa? Bon, nan rezo, nan ba afè kidnapin, Se sa ke yo di, paske se peyi a kap fè kidnapin, se pouvra kap fè kidnapin, e tout peyi kap fè kidnapin. Si se nou tap fè kidnapin ankò pi bon toujou, paske nou menm lè nou fè kidnapin, nou konn sa pou nou fè a lajan. Nap ede moun ki pa kapab tout bagay nèt. Alò vle di leta konplis? Bon m pa konnen, mwen m pa pale a moun, m voye dlo, si l mouye yon moun, wa chèche. Leta pa ka ap goumen, kote ke nou aprann ke DGI bloke kont edh a l'Unibank, kote ke tout ti anplwaye edh, piti kou mwayen kou gwo, se la ke yo touche. Ebyen, nou aprann ke kont sa a bloke jiska prezan, kote ke nou a 14 jou pou lekòl pral ouvri, Nou pa ka touche ni kenzèn, ni mwa e apui skolè lan, ki se kòb sa k pou voye timoun nou al lekòl, jodi an la nou pa gen okenn anyen lan men nou pou n voye timoun nou al lekòl. Dezyèm grann revandikasyon ki fè ke nou plis kanpe, te gen mesye Michel Présumé ki te direktè jeneral edh la, ebyen nou aprann ke Misye, li kote ke li demisyone? Li demisyone pandan ke l te gen 157 milyon de dola ameriken ke l ap jere, yon kòb ke Taiwan te prete leta ayisyen. Ebyen, jodi an, nou aprann ke gen 11 milyon ki fè fon lan mesye Michel Présumé. Jodi an, n ap mande ke pou leta ayisyen kapab lanse yon manda entènasyonal dèyè mesye Michel Présumé pou l vin bay kont de 157 milyon sa a ke li menm li t ap jere pou leta ayisyen an. Twazyèm revandikasyon nou, se tout anplwaye sendike yo ki te revoke, Kote ke prezidan sendika a te revoke, sekretè jeneral, vis prezidan, konseye, premye sekretè finans, e tout moun sa yo te revoke, nou mande minis Wilson Edouard pou l retounen sou desizyon sa yo pou fè anplwaye sa yo reyentegre lan pòs yo. Katriyèm revandikasyon nou, ke anplwaye ki retrete yo, nou yo gen 9 mwa depi ke yo retrete. Lè moun nan fin fè 40 an l fin fè travay. Men youn pa egzanp, sa son viktim. Li gen nenpòt 40 an l fin bay konpayi an. 40 an 1 mwa, li fin bay konpayi an tout ji l. Vwayan ke jodi an, aprè 9 mwa, li fin al an pansyon, li gen 6 mwa travay pou yo ba li, pou l al manje a madanm ni a pitit li, jiskaprezan pa gon goud ki ba li. Mesye Présumé retire tout aki sa yo. Nou mande ke mesye Wilson Laleau pou l retounen sou tout desizyon chanprèl ke mesye Michel Présumé te pran nan konpayi an, kote ke l te retire tout avantaj, anplwaye pa gen dwa a siplemantè, kote ke li di ke anplwaye a pa gen dwa a frè, kote ke li di anplwaye a k pral an pansyon l pa gen dwa pou l jwenn 3, 4 mwa travay. Ebyen nou menm nou mande mesye Wilson Laleau pou tout mesye Wilson Edouard pou l retounen sou tout desizyon sa yo d'une façon ke nou menm lan jou k ap vin la yo, ni demen, ni aprè demen, si pa gon bagay ki di, e se si kote n ap pale avè w la, Okap bloke, Okay bloke, Jakmèl bloke, Gonayiv e tout lòt kote, Wanament, Fò Libète, tout kanpe lajan ko wè nou kanpe. E demen si Dye ve, se Pelig, paske nou rele Pelig, nou menm sendika a, nou branche tout kote, tout anplwaye yo branche tout kote atravè 10 depatman, nou voye yon mesaj kote ke mesye Wilson Laleau, si dè demen ke nou, mesye Wilson Edouard pa fè yon mouvman pou ke nou menm nou touche, ebyen konpayi a ap rete lòk jiska nouvèl òd. E sa vle di, revandikasyon sa, depi ki lè nou genyen kont sa bloke? Depi konbyen tan? Non, sa pral gen 2 semèn. Sa pral gen 2 semèn. 2 semèn. Non, a pa 2 semèn sèlman, paske se depi le 10, depi le 10 out ke DGI te some EDH. Kote ke le 18, EDH te ekri minis lan pou l te voye yon chèk ba li. Nan 39 chèk sa ke mesye Michel Présumé a, li te voye peye mesye, li te voye DGI. Men, li te voye peye DGI. Si l voye peye DGI, m pa bezwen konnen konbyen montan l ye, men fòk ke DGI konnen ke Leta ayisyen dans son ensemble, ke yo dwe EDH apeprè de 15 milya de goud. Si yo dwe m apeprè de 15 milya de goud, jodi a yo pa ka bloke kont mwen ankò. Nou wè gon machin k ap sòti la, e sitwayen sa li la lese gad anndan machin nan. Non, moun sa yo, gen kèk machin fò, gen kèk machin nou oblije kite sòti, tankou machin sant yo. Lè w ap fè jan de revandikasyon sa yo, gen de seri de bagay ou pa ka bloke. Tankou si konpayi ap rantre kòb, yo pral chèche kòb, ou pa ka bloke yo. Gen kèk machin pou kite pase. Men se machin tankou k pral fè lòt travay, kliyan. Direktè ki gen pwoblèm la aktyèlman, se Nòka. Kote Nòka sa a, se direktè pwovens li ye. Se li menm ki gen lè ranplase mesye Michel Présumé. Sa pa janm konn egziste lan EDH. Nou wè l gen 3 moun ame dèyè l. Nou pa ka kwè yon nèg ki gen nenpòt 25 a 30 ane lan yon konpayi. Jodi a, aprè le depa Présumé pou w ap mache avèk chèf dèyè w. Lè w ap mache ak chèf dèyè w la, sa w vle di? Ou vle di gon bagay wong k ap regle? E tout materyèl EDH aktyèlman la, se li menm k ap siyen pou pran tout konpayi materyèl EDH yo. Nou pa an akò avèk nouvo direktè ki la? Non, nou poko gen nouvo direktè, se yon komisyon ki la. Se yon komisyon, yo pretann di gon komisyon, li pa ko. Depi aprè depa Michel Présumé. Se yon komisyon k ap jere aktyèlman. Komisyon sa a gen direktè planifikasyon an ladan l avèk direktè finansye a. Se yo ki gen dwa de sinyati, se yo menm ki rete an atandan ke pou konpayi an pa bloke nèt. Men kounye a pou konbyen jou nou kanpe e nou konte kanpe pou nou kapab jwenn prensipal revandikasyon nou yo? Jiskaske revandikasyon nou yo pase. Jiskaske revandikasyon nou an pase lan zòrèy minis lan k tande. Kounye a sa li menm.